Vivi, oh my God, Mimi, Frankie. Oh, guys, I'm so, no, I'm not excited anymore. I'm so happy. Thank you for your support. Mèsi paske nou sipòte m. M pa menm konn sa pou m di la jodi a because I'm so shine, I'm so, mwen toujou sou presyon la. So, nou menm ki konnen m se yon moun ki renmen pale, but today I can't because I think that I'm too excited. And then I'm so happy and grateful. Mèsi anpil paske nou renmen album nan. Yo, Kiki a sòti. I don't have nothing to say. M pa konnen. Yo, Frankie, let me call you. Where's Frankie? Frankie, I'm gonna call you. Where's Frankie? No, I don't wanna call you. Frankie, ban m rele manager m pou l kapab pale pou mwen paske m pa ka pale, m pèdi mo. Album nan sòti. Thank you, Salah. Love you. Thank you. Okay, let me call my manager right now. Oh, thank you. Ah, my favorite cousin. La madame. La madame. Guys. Eh, kòm, gade, ou pa vle fè djòlè avè m, m ap fè djòlè avè w. Manager. Sa k pase? Nou la. Gade, gon jan pou ye lè album ou gon milyon streaming, ou konprann, nan 2, 3 zèdtan, gon jan pou ye, baz. Ou pa ka vin fè timid la. I know, videyo a sòti sou YouTube genlè. Ah, videyo a gentan lage la? I think so. Non, m kwè 7 è edmi, m kwè n t ap lage videyo a. 7 è oubyen 7 è? 7 è, wi. Non, nou gen 2 minit pou videyo a sòti la. Wi, 2 minit. Nan 2 minit. So, tout moun k ap gade yo, mwen vle di nou, matmwazèl sa nou wè k ap gade nou la, Rutshelle pa dòmi chak jou maten, midi, swa. Rutshelle avèk ekip li ap travay sou album sa. So, pi jan, pi gwo fason ke nou ka ba li sipò lan, se al achte album nan. Stream li. N ap jwenn li sou iTunes, nan Spotify, nan tout bagay. Se pa just kòmsi mete kè nan social media kan, met nan WhatsApp, nan bagay. Fò nou met sipòte atis la, mete kòb nan pòch li pou l ka kontinye pwodui pou nou. Paske jan m wè Rutshelle travay sou album sa, ah, monchè, m pa ka di w, m pa konn, li pa dòmi. Se kounye a m wè Rutshelle ka resi fè yon ti respire, paske album nan soti. Ooh, finally. Eh? But kijan w santi w? I feel so good. M kontan, I'm happy. M kontan. Ou kontan? Feedback lan bon, e se sa nou te bezwen, paske se pou piblik lan n ap travay, album nan e pa pou mwen m te fè l, m te fè l pou piblik lan e yo vrèman apresye sa, so m kontan. So, ou konnen, poko di tout moun sa non, gon konpetisyon m ap fè pou 1000 dola pou moun yo di m kiyès ki 3 top mizik nan album nan ke Rutshelle renmen. Poko di l non? Poko di l, poko di l. Eh? Gon moun ki te avè m maten di sa fè Francky pa ban m 1000 dola sa. M gentan gen moun k ap inbox yo di pou m ba yo 1000 dola an kachèt pou m pa di kiyès k ap genyen l. Men yo mande m repons lan, men m pa konnen, m pa konnen ki 3, top 3 mizik so m pral pi renmen sou album nan. M pral follow Francky right now and then kòmante sou paj Francky an ki mizik Rutshelle pi renmen. Daprè ou, ki mizik ou panse Rutshelle pi renmen sou album nan, epi w ap gen 1000 dola. Yep. Top 3. 1000 dola. Fò nou chwazi top 3 mizik Rutshelle pi renmen sou album nan. Epi moun ki chwazi top 3 a, menm Rutshelle poko di m ki top 3 li renmen.